eksplike se Fashion Modèl Jenès lan. Mwen fè videyo sa pou m pote yon presizyon, pa yon koreksyon. Tande byen, yon presizyon, pa yon koreksyon. So, nou pral pale de Janmsotba. Janmsotba, ke tout moun konnen, se yon enfliyansè, e Janmsotba se yon nèg ki toujou ap di ke li se yon milyonè. So, li toujou pwouve ke li se yon milyonè avèk rankont li, l ap montre ke li toujou ap rankontre avèk milyonè, li toujou ap montre l ap rankontre avèk de moun ki enpòtan nan mond lan. Ann kite sa la. Le pli souvan, moun ki milyonè yo, moun ki milyadè yo, yo pa vrèman konn sa ki rele lamòd. Men, yo toujou gen yon stylist ki ap abiye yo, yon moun ki la ki pou abiye yo nan nenpòt okazyon ke yo prale. Men, nan ka pa Janmsotba a ki se grenn milyonè pa nou an ke nou genyen an, li pa vrèman prete atansyon avèk sa, kote ke lè l pral fè de rankont, li bliye ke li pa janm di ke li se yon milyonè amerikèn oubyen li se yon milyonè fransèz, se toujou di ke se yon milyonè ayisyèn. Sa vle di, se ayisyen, se yon milyonè ayisyen ke li ye. Nan ka sa a, lè l ap abiye, li pa janm vrèman konpòte l nòmal vrèman. Sa vle di, toujou gen ti mank nan outfit yo, paske li gen dwa panse ke li milyonè, li gen kòb, li konn abiye. Poutan, ou ka milyonè, ou pa konn abiye, se yon stylist ki pou abiye w lè w ap sòti, sitou lè w pral fè gran rankont sa yo. Janmsotba n ap gade la a, Janmsotba mete yon vès a kawo, epi li pran yon kòl ki gen pattern ladan l, lè m di pattern, li gen chema, sa vle di aba, aba lan gwo ladan l e vrèman flashy, ki wouj, li mete anba vès a kawo sa. Janmsotba, le pli souvan, lè ke yon moun ap mete yon vès a kawo parèy sa k sou mwen an, ou sipoze mete yon kòl ki senp anba l, ki pa genyen anpil chema ladan l, ki trè senp, jan sa ye sou mwen an. Ok? An menm tan tou, si w ap mete yon vès ki pa gen a kawo ladan l, ki plen, ki pa gen anyen ladan l, ou ka toujou mete yon kòl oubyen yon brezo ki gen chema ladan l. Ok? M swete ke w konprann pati sa a. An menm tan tou, ou ka toujou mete yon vès a kawo, ou mete yon brezo oubyen yon kòl ki gen chema ladan l. Men nan ki ka? Nan ka ke w ka mete vès lan pou l gen a kawo oubyen gwo chema ladan l, epi w mete yon kòl ki gen chema tou, fòk chema ki pral nan kòl lan, fòk li pi piti ke chema ki ap nan vès lan. Ann mete vès a kawo sa k sou mwen an, mwen ka toujou pran yon kòl, mwen mete, men ki gen chema, men ti chema k ladan l lan oubyen ti a kawo k ladan l lan, li vrèman minim, li piti ladan l, ki pa vrèman kraze outfit lan. An menm tan, si w ap gade la, ou ka toujou mete yon vès ki a kawo, ou mete yon kòl ki gen chema ladan l oubyen a ba oubyen ki a kawo tou, men fòk kòl sa li match avèk koulè blazer an. So, swa ou met blazer oubyen vès, n ap konprann. Sa, fòk ke sa m ap mete an ki gen lòt chema, ki gen menm chema avè l lan, fòk ke l koulè vès sa, kote ke l pa twò flashy, li pa kòm yon, kòm te ka di sa, yon solèy lan mitan outfit lan, kote ke ou mete yon outfit konsa epi ou pran yon kòl ki vrèman flashy ou mete anndan l. So, fòk ke kòl lan w ap mete ki gen chema oubyen ki a kawo ansanm avèk vès sa, fòk ke koulè vès lan oubyen blazer an, fòk li match avèk kòl lan. Si nou gade nan foto sa la, n ap wè l. So, m swete ke ou konprann sa ke m di an e ou pa pran l mal. Anpil fwa Ayisyen yo fè erè sa, se paske yo pa konnen, e moun ki la pou yo swiv yo, yo pa swiv yo sou entènèt lan. Janmsotba, tande. VKC Fashion ap ofri w yon bagay. Mwen ka abiye w pou kèlkeswa okazyon ke w prale, kèlkeswa rankont ke w pral fè an, m ap abiye w gratis. Sa vle di, mwen ka stylist ou. W ap jis achte, peye pou outfit yo, that's it. Sa se sèl sa m ka ofri w kòm moun ki konn sa k rele fashion, ki konn sa k rele lamòd lan. Ok, m swete ke nou konprann, se ti rale sa ke m te vin fè nan videyo an pou ke nou te ka konprann. E tag Janmsotba pou mwen, di l ke VKC Fashion vle tounen stylist li pou l abiye l nan nenpòt okazyon ke l prale, pou ke lè l ap reprezante Ayisyen yo, pou l reprezante yo byen. Paske Ayisyen, nou konn sa k rele abiye. Thank you.